Bonjou, bonswa tout moun, sa va depan lè ke w ap gade videyo. Deja nou swete chak grenn zanmi byenvini sou chanèl lan. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan, pa bliye gade videyo an, like videyo an, e si toutfwa tou ou wè travay n ap fè a li bon, li enpòtan, li esansyèl, pa bliye abòne ak chanèl lan. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Pa bliye sipò, èd ou. Nou bezwen sipò, nou bezwen èd ou. Èd ou se abòne ak chanèl lan pou kapab ede nou. E like videyo an, e kite yon kòmantè e n ap kontan reponn ou. Jodi a nou vin pataje yon phrasal verb ansanm avèk se take off. Take off, plizyè fason ke ou kapab itilize l. Donk, jodi a nou vin pataje l ansanm avèk ou, ou menm nou konnen ki renmen anglè, ke nou toujou la pou nou pote bon bagay pou ou, pou nou ede ou, ou menm nou konnen ki renmen anglè. Kòm dabitid, nou toujou pran poz, n ap retounen tousuit aprè klik lan. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Tousuit nou tounen aprè poz lan pou nou vin pataje avèk ou menm nou konnen ki renmen anglè e ki vle pale anglè trè byen. Jodi a nou vin pataje yon phrasal verb ansanm avèk ou. Phrasal verb ki se take off. Take plis off ki vin fòme phrasal verb lan ki se take off. To leave the ground, begin flight. To leave the ground and begin flight. To leave the ground and begin flight. Take off ou itilize l egzakteman nan premye fason sa ke nou pral pataje ansanm avèk ou. Se lè ke lè avyon an sou pis lan, nan andwa avyon an dwe ye an pou li kite sòl lan, pou li vole anlè. Lè sa ou ka itilize take off. Men take off lan, lè w di l take off nan lè sa, se ke avyon kòmanse kite sòl lan epi pou li leve. Lè sa m ka di, the plane has been cleared to take off from runway. Ok? The plane has been cleared to take off from runway. Ok? Avyon te egzakteman kle ap kite pis lan pou li leve. Si m ka di ke a ki lè avyon ap dekole oubyen a ki lè w ap dekole oubyen a ki lè ke w pral deplase oubyen a ki lè avyon pral deplase, lè sa m ka di, what time does the plane take off? What time does the plane take off? Lè sa, a ki lè ke avyon ap dekole oubyen a ki lè avyon ap deplase? Nan ka ke m ka di, bon, m pral dekole oubyen m pral deplase, ok? Ou kapab itilize take off tou. Lè sa m ka di, yon moun kapab di w, a ki lè ou pral dekole, oubyen m kapab di, bon, m pral dekole kounye a. Lè ke ou di ou pral dekole, ou p ap dekole fizikman, se ke ou pral deplase oubyen avyon pral deplase ansanm avèk ou. Lè sa m ka di, I am going to take off now. An nou avanse pou plis detay pou nou kapab ede w konprann pi byen. Take off. Take off nan ka sa ou itilize l pou di yon moun dezabiye l, oubyen retire chapo nan tèt li, oubyen retire soulye nan pye l. Ou ka di get undressed tou oubyen remove. Ou ka itilize 3 fason sa yo. Men entènasyonal, ou plis tande take off ou to get undressed. Men ou plis tande take off. Take off, to remove one's clothing from your body or to get undressed. Ok, ou ka di take off oubyen to get undressed. Ou ka di remove ki pa pwoblèm. Men nou gen plizyè egzanp pou nou ede w. Ok, an nou gade premye egzanp la. He took off his jacket. Li te retire dyakèt sou li. San pwoblèm, li te retire dyakèt sou li. Men si w vle itilize took off pou itilize off la nan fen fraz lan, lè sa w ka di he took his jacket off. Nou swete ke w konprann. Donk, si m ap di ke li te retire dyakèt sou li, sa pou m itilize removed, lè sa m ka di he removed his jacket. Ok? San pwoblèm. Men jan ke nou di w entènasyonal, sa ke ou tande plis ki se take off. Men si w tande get undressed, se menm bagay. Men take off ou tande pi souvan. Se ke m ap di mwen antre nan douch lan pou m al dezabiye mwen, paske m plis santi m alèz oubyen pou m antre nan douch lan. M pa vle dezabiye mwen nan chanm nan, donk m jis antre nan douch lan pou m dezabiye m. E tou, sa ka rive m ka tou pran yon beny. Sa m ka di, I went into the bathroom to take I went into the bathroom to get undressed. I went into the bathroom to get undressed. Ok, lè sa mwen antre nan sal de ben nan pou mwen dezabiye m. Wè la, mwen itilize to get undressed. Ok, m te ka di, I went into the bathroom to take off my clothes. Ok, donk lè sa, mwen di, I went into the bathroom to get undressed. Or I went into the bathroom to take off my shoes. Ok, m te kapab di l konsa. Men pou nou montre w to get undressed, kòman ke ou kapab itilize l. Ok. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan zanmi m, sipò èd ou pou kapab ede nou kòman. Se abòne ak chanèl lan, like videyo an, e kite yon kòmantè e pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Konsa chanèl la ap grandi e l ap rive lwen. Dènye egzanp pou nou fini avèk take off nan fason ke kòman ou kapab dezabiye w, se he took his shoes off. Li etire soulye l, li te etire soulye l. An nou gade dènye pati an pou nou fini avèk leson an jodi an. Dènye pati an se kòman ke ou kapab di ou pran yon jou konje. Ok, day off, day off. Ok, a day when one does not attend work. Lè yon moun pa prezante nan travay la. Ok, yon moun pa vin travay. Pa egzanp, si ou genyen pwòp biznis ou, ou kapab deside di bon, jodi an m pap vin travay. Men lè se pa biznis ou, se a moun w ap travay, patwon w ap travay la, bon, se patwon ki pral mete yon jou egzakteman ou dwe pran yon jou konje pou rete lakay ou. Nan ka sa, ou itilize take off pou di jou konje sa, ok? It's her day off. It's her day off. Sa se jou repo l. Sa se jou pou l ret lakay. E m ap di ke mwen travay di, mwen travay anpil, m dwe pran kèk jou repo. Lè sa m ka di, I work so hard, I will take some day off. Mwen travay anpil, mwen travay di, m pral pran kèk jou repo pou m ret lakay mwen. Mesye John te santi li malad, men l te pran kèk jou repo. Mr. John felt sick. He took a couple of days off work. Mr. John felt sick. He took a couple of days off work. Ok, m ap di m te pran dènye semèn nan repoze paske m te travay anpil. Sa m ka di, I took last week off because I worked so hard. Se tout sa ke m te pote pou jodi an pou nou te ede w konprann e kòman w kapab itilize phrasal verb sa. E nou te kontan la ansanm avèk ou. Men pa bliye abòne ak chanèl la e pataje l avèk yon zanmi. Mèsi paske w t ap gade videyo an. N ale, n ap tounen nan yon lòt videyo.